Apa ti dam sa sot lakay mwen an, l ap pase sou mwen menm rele l pa ka rele m. Gad on bagay, ebyen lakou sa se pou manman l ak papa l li ye? Dam nan fè m sispèk anpil wi. Ban m eseye rele Evelyne pou m wè. Evelyne! Evelyne! Evelyne wi. Sanble pa gen moun la non. Ebyen sa ti dam sa sot fè anndan an? Piga se nan chanm kot maladi a ye avèk zonbi a non l soti. Ban m al gade pou m wè. Monchè, nou manke antrave la wi frè m. Koz ou di sa papa? Kounye papa ti dam nan arete 2 nan nèg mwen yo frè m. Oh, sak pase papa? Sa vle di nèg yo pa elimine ti dam nan? Bon, nèg yo pat tire ti dam nan. Lè yo ta pral tire demwazèl la, granmoun nan parèt avèk yon fòs, li devye plan an kanmenm frè m. Tèt chaje wi papa. Ebyen, di m non sak te vin pase aprè? James, granmoun nan mande kòman m Reni. M ba li yon fo non. Li te mande m konbyen pitit m te genyen, m di l m genyen 5 pitit. Ebyen papa, si misye poze w kesyon sa yo, gen dwa gen kèk enfòmasyon l bezwen konnen. Se sa menm James. Mwen di w sa, si tout fwa misye ta rankontre avè w, li mande w non w ak non papa w pou w pa ba l verite. Pa gen pwoblèm papa, kòm ou gentan di m tout bagay, m ap jere sa, trè senp. Bon men sa papa, menm mwen menm m pè l wi, paske depi sou figi misye m gentan wè se yon malfektè l ye. Tèt chaje papa, ou mèt konte sou mwen m ap jere granmoun nan avèk pawòl. Ka, nèg mwen yo deja konn tout bagay se sèl ou menm ki potko konn anyen. Ok papa, ou pa bezwen pè pou mwen. Dakò James. Yes sir. Achille wi Sofoni. Achille, antre non frè. Kòman w ye Sofoni? Mezanmi Achille ki van k voye w la? Dat ou pa vin bò isit la? Sofoni, ou konnen nèg pa gen tan kounye a, se nan pouvwa Garry Conille wi m ye, nèg ap travay anpil. Ah bon! Kounye a ou nan pouvwa se lajan w ap konte sèlman. M gen rezon wè vizaj m chanje a. Ebyen, ou konnen, depi w nan pouvwa a pa gen jwèt nan sa menm non, se lajan k ap fèt nèt ale. Tèt chaje wi vye frè m nan, fòk ou veye kò w sèlman, paske depi yon moun nan pouvwa a, lavi w an danje wi. Se kòmsi se nan djab ou vann nanm. Ap di a m konnen wi sè m nan. Ou pa bezwen fè kè kase pou mwen tande, m ap jere tout bagay. Aprè sa, di m nan Sofoni, kòman w ye menm? Ebyen frè m nan, m la wi, jan w lage m nan. Sèlman m ap tann Bondye pou l di yon mo avè m. Sofoni, pa di m depi lè bagay yo te fin pase a, ou poko janm reprann ou non. Mezanmi frero, m te ka bliye tout bagay vre wi. Men se pa fòt mwen, paske m pa t janm panse si se te Sendy ki te ka sòti pou l touye m. M p ap ba w manti Sofoni, dam sa ki rele Sendy a, se yon djab an pèsòn li te ye wi. Ah monchè, se mwen ki ta pou di w kiyès dam sa a ye, paske se mwen ki t ap viv avè l, se mwen ki konnen kiyès li ye. Sa k pase menm? Kote l ye? Ou mete l deyò bò isit la? Frero, si m pa t mete dam sa a deyò bò isit la, m t ap mouri deja. Alèkile zo m pa t ap bon pou fè bouton. Grassadye, ou delivre anba malfektè a. Ou mèt di sa fò, paske dam sa a te tounen djab pou l manje m. Sa k fè li pa t transfòme an djab gwo jounen, se paske Bondye pa t ba l chans pou l fè sa. Paske se sèvant Bondye m ye, ou konnen Bondye pa kite tout bagay rive m. Ap sa ki te rele Sendy a Sofoni. Pou sa m konnen dam sa fè m, anfen, m pa gen bouch pou m bay. Di la, sa vle di dam sa te atake w tou? Sofoni, m kwè m te dekouvri kiyès li ye. Lè l sispèk m wè kiyès li ye, dam sa pa lache m yon may non, tout sa m fè, dam nan konnen. Sa w di m la a, se sa k fè m te wè ou te di m gen yon bagay pou w di m, ou pa t janm ka di m non. Vwala cheri, ou sonje lè m te di w m gen yon bagay enpòtan pou m te di w la? M pa timoun piti non Achille, m sonje lè w te di m sa. Byen, yon lè m te chita nan biwo m nan, M fè ide pou m rele w pou m te ka esplike w bagay la. Sa k vin pase, pandan m ap pale Dyab la, sa vle di, Sendy te menm antre nan biwo w la? Fanm sa a se yon dyab li ye wi. Sa k pi dwòl la, li antre nan biwo a pandan pòt biwo a te fèmen wi. M pa konn kote l pase. Sa w di la Chin, ou fè m sezi wi. Bon mwen menm antanke gason, m te sitèlman sezi bagay sa a. M te menm pete sou mwen wi Sofòn. Franchman, m te sezi. Ah, monchè Achille, ou lach anpil. Yon nonm pa ka antre anndan biwo w pou l vin manke w dega, ou pa t rele lapolis pou li. Sofoni, si m te rele lapolis, m t ap tou mouri bouzin sa. E sa k fè m t ap plede di avè w nan telefòn nan, ou pa t ka reponn mwen an? Mezanmi, si Sendy te atake w nan nivo pou l te menm tiye w, konnen se yon dyab tout bon li ye. Klèman, avan m antre la a, m wè yon ti dam ap soti. Sa k pi dwòl la, menm salye l pa t salye m non. Genlè se ti zanmi Evelyne nan papa. Se tout tan li toujou ap vin kote Evelyne la wi. An, jan m te wè l fè a, m te panse se nan chanm kot maladi a ye a wi l te soti. Mezanmi papa, m pa t ap fè w rele konsa, pou m ta pati kite pòt la tou ouvè. Depi lè m t ap pati a, m te wè pa gen moun nan kay la, m te fèmen tout pòt yo. Ah, ok, m dakò avè w. Ou pa bezwen enkyete w papa, m te jere tout bagay pou ou. Kote w te la a, Evelyne? M te anndan papa. M konn jan w ye, Evelyne. Sèlman, piga w al rakonte pyès moun bagay ki te sot pase a, tande. M p ap di moun anyen non papa. Ou pa bezwen enkyete w pou mwen. Sèlman m swete w respekte sa w di a. Antouka, kite m fè yon ti soti la, tande timoun. Dakò gran papa. Sèlman, Evelyne, ou tande sa papa m di? Piga w di pyès moun bagay ki te pase a tande, paske se yon danje l ap ye pou papa m. M p ap di moun anyen non manman, ou mèt poze manman, m p ap di moun anyen. Ok, m dakò avè w. Kounye a, papa m te mache pale tout moun ki sou katye a li te konvèti. Si Evelyne gen malè esplike moun bagay ki te pase a, se pa bon pou papa m menm non. Sofoni, mwen menm sèl regrè m te genyen, se paske mwen m pa t janm ka di w kiyès dam nan te ye tout bon. M pa ba w manti freo, si m te mouri se ou menm ki t ap lakoz wi. Mezanmi Sofoni, ki bagay w ap di konsa? Si m te pale, dam nan t ap touye m wi. E anplis menm ou menm tou w t ap mouri. Ou fè m sezi bagay sa. Se sa k fè m te wè w rete menm isit la ou pa t janm vle pase a. Ebyen, sa w te vle pou m fè Sofoni? Pou m te vin la pou m te ka vin pran yon lanmò kri konsa? Bon, ou wè menm nan biznis mwen an m pa t alèz, kounye a ou te vle pou m te vin anmègde dyab la lakay. Pandan m ap di w sa, freo, aprè tout bagay Sendy te fè pou l te touye m, li wè l pa t ka tchwe m. Ebyen, m kwè dam nan te fè yon fason pou l te ka fizye m. Sa w di m la a? Kot Vòlmi te ye? Vòlmi pa t la ki fè Sendy ta fè w bagay sa a? Freo, Vòlmi te la. Manzè annik bay Vòlmi yon kèk pawòl, li fè Vòlmi pati. Epi, pandan Vòlmi fè sa l soti li boum! Li ban m yon kou m tonbe, aprè sa l ale avè m bò yon lanmè pou l te ka tire m. Epi Sofoni, ki moun ki te sove w menm jou sa a? Monchè Achille, wè lè w pa gen pitit, menm chen miyò pase w tande. Sa w vle di pa la? Sa vle di Clara ki t al sove w? Achille, lè m di w pitit sa a entèlijan an, monchè pitit la entèlijan anpil wi. Ou wè ki estrateji li fè pou l ka sove m, franchman m sezi bagay sa. Ebyen, di m sa k pase non. Freo nan, Clara foure kò l nan dosye a. Clara fè l konnen se li menm k ap tire m, paske m te fè l pase twòp mizè. Sa w di m la a, Clara ki tout moun sa yo? Ebyen, lè m tande se Clara k ap pale a, m sezi anpil. Pou m tande pwòp pitit mwen an di se li menm k ap tire m, sa te fè m fremi anpil anpil wi Achi. Ah, Clara pa t ap janm fè w bagay konsa, paske m konnen l renmen w anpil. Bon, menm si w te la, ou t ap panse Clara t ap touye m, paske jan l te fè a, m te panse m pa t ap gen espwa ankò. Ebyen, choz di choz fèt, pitit la bay Sendy yon tèt pawòl, Sendy deplase, Clara. Waw! Waw! M santi m rejwi anpil wi pou sa Clara fè a. Lè m di w m renmen pitit la, franchman, pitit la fè m renmen n anpil. Tip non, kote l ye la Sofoni? gentan pati, paske m pa konn kote l ale la menm. Byen, lè l vini salye l pou mwen tande, fòk mwen al travay paske m deja an reta. Ok, pa gen pwoblèm non Achille. Antouka, fò n wè wi pou n ka pale, paske n gen lontan nou pa pale. N ap wè souvan wi kounye a Sofoni, paske manman lougawou a kite kay la. Ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Dakò. Bon, nèg yo di pou m vin tann yo la, men m gentan fè yon bann tan la m pa janm ka wè yo wi. Sa k ap pase konsa? Piga nèg yo fè m vin la pou granmèsi non. Delta, men misye deja ap tann nou wi. Pran malèt lajan an pou t ba li pou mwen. Dakò Baton. Se pa dat m te kanpe ap tann nou la non mesye. Pa bezwen nou pale anpil non bòs mwen. Men malèt lajan an wi. Di m non, èske nou kwè ke nou aranje tout bagay nan malèt la? Dakò, men tout bagay kòrèk deja wi bòs mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Epi, di m non bòs mwen, sa n ap fè? M pa wè nèg yo non. Wè tande, m gen pou m al verifye si tout bagay ok. Depi m wè tout bagay kòrèk nan malèt la, m ap voye nèg yo al jwenn nou. Pa gen pwoblèm. Papi te di w Delta, kote nèg yo? Patwon, bòs la fè m konnen nou mèt ale. Li pral verifye kòb la lakay li pou l wè si tout bagay ok. Apre sa li di m depi l wè tout bagay ok l ap voye nèg yo ba n. Epi, pa gen pwoblèm, ann ale. Kla! Depi avoyè m ap priye Bondye pou w vin la a, m pa janm wè w. Mwen pa t la non Evelyne, paske m te gen yon bagay m t ap regle. Ok, m konprann. Di m non, kòman manman w ye menm? M wè m pa janm wè l. Manman m la wi, ou konnen li al vann chak maten nan mache a. Se sa k fè w pa janm wè l. Ah bon! M gen rezon pa janm wè l la. Papa w la, kòman l ye? Papa la wi. Granmoun sa pa janm vle chita la non, tout jounen l ap mache. Byen, ou konnen se granmoun li ye. Si w wè l ap mache, gendwa se kèk bagay l ap regle wi. M pap okipe granmoun sa tande. Epi sa k pi dwòl la, depi w wè l antre la, li toujou vin nan pale anpil avèk moun. Se bagay sa m pa renmen nan li a. Bon e tout ti bagay sa ou menm. Ou pa konnen m te vin kote w la m pa t wè w? Pandan m ap soti konsa m al rankontre avèk mesye sa ou menm. Li te sitèlman ap gade m, m te menm bliye salye l. La, la, ou pa t salye l pitit? Salye l non. Jan konn granmoun sa frekan. Ou pou wè poutèt sa sèlman la a, li tonbe nan pale anpil wi. Sa Evelyne, m pa ka di w si l te pale anpil, sèlman lè m te wè l la, m te jis pase m al fè wout mwen. Ok Clara, kòm se yon timoun ou ye, m pa kwè l ka bay tèt li pwoblèm pou sa non. Bon, m pa ka di anyen, paske m pa konn sa k te nan ide l. Ok Clara, ou menm Clara, ou pa konnen kilè sa m te manke mouri? Ou te manke mouri a Evelyne? Di m non, sa k te kòz ou te manke mouri a menm? Lè m ap sot lekòl la konsa, m te rankontre avèk yon zanmi m. Li te di m pou m al lakay li, pou m te ka montre l kèk bagay. Ebyen, lè m sot kay ti zanmi an, gen twa nèg ki t ap swiv mwen avèk gwo zam fann fwa wi, Clara. Sa w di m la Evelyne? Lè nèg ak zam yo t ap swiv ou a, sa w te fè ou menm? Mwen pa t fè anyen Clara, paske m pa t konnen si nèg yo te dèyè m non. Ebyen, ou pa t konnen si yo te dèyè w la a? Ki moun ki te fè w konnen ke te gen moun ak zam t ap mache dèyè w? M p ap ba w manti, se granpapa m ki te vin sove m nan mitan nèg sa yo. Oh! Jan granmoun sa a te fè konnen te gen moun a zam ap mache dèyè w? M pa ka di w anyen Clara, se Bondye menm ki te voye granmoun nan paske si se pa t li menm, nèg yo t ap tiye m. Kòm granpapa w la konvèti, Se Bondye ki pa t vle pou w wè lanmò a ki fè li fè pran fason pou l te ka vin sove w. Ebyen Clara, pandan m rive yon kote konsa, epi m wè granpapa m ap vini anfas mwen, mwen papa m di, sa nèg a zam sa yo ap fè dèyè w la? M sitèlman sezi Clara, m tou kanpe. Lè nèg yo te fin di sa, kisa granpapa w te fè? Lè nèg yo di sa, granpapa m fè m pase pa dèyè l. Lè m fin pase pa dèyè l la Clara, franchman sa mwen m pa ka pa di w. Ebyen, di m non Evelyne, esplike m sa k pase a non. Klèma. Klèma. Wi papa, sa w gen? Kote w ye la Klèma? M pa dèyè a papa. Ret tann mwen la m ap vin jwenn ou. Clara, kòm granmoun nan vini, m a gentan esplike w bagay la tande, paske m pa vle l tande sa m ap di w la. Ebyen, pa gen pwoblèm non Evelyne, n ap gentan pale sou sa. Ok Clara, m ap tann ou ti baz mwen an. M gen yon kado pou m ba w tande Evelyne. Sa ke a Clara? Sa m ap fè w kado a se yon bagay ki trè enpòtan li ye. Kòm se de mwen genyen, m deside fè w kado lòt la. M ap gen youn nan men m, w ap gen youn tou. Si w di m se yon bagay ki presye, bagay sa genlè gen anpil enpòtans wi Clara. Wi, li enpòtan anpil baz. Rezon ki fè m ap ba ou l, se paske mwen avè w nou zanmi lontan. Se yon kado k ap pwouve amitye mwen menm avè w la se yon bagay k ap la pou tout tan. Waw! Jan w ap esplike m nan fè m anvi konnen kisa bagay sa ye. Se yon bagay presye li ye. Sèlman, m ap ba ou l. Pwomèt mwen kèlkeswa kote w prale ou pral avè l. M pwomèt ou sa Clara, kèlkeswa kote m prale m ap mache avè l. Ebyen oke Evelyne, m pral dèyè l lakay la pou m ka pote l ba ou tande. Dakò Clara, m ap tann ou. M pa konprann anyen Avata. Apa granmoun nan mete nou deyò sanl pa di nou anyen? Ebyen Teo, si w wè l mete nou deyò sanl pa di nou anyen, gendwa se patwon an ki fè dil avèk misye, paske m pa kwè misye tap janm libere nou fasil konsa non papa. Ebyen, ann ale kot patwon an pou n kapab konnen sa pou n fè baz. Monchè, m pap ba w manti, si se pa patwon an ki fè misye lage nou, M ap kite bagay sa a wi m pap travay a patwon an ankò non frè m. M pa kwè sa w di a. Genlè se Max ki dil avèk granmoun nan ki fè nou lage fasil konsa monchè. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. M pa kwè patwon an t ap kite nou mouri mal monchè. Ebyen, ann rive pou n ka konn sa k pase. Patwon, m poko ka konprann anyen non. Kote nèg Youda sa a? Ret poze w monchè Delta. Granmoun nan ap voye nèg yo ba nou kanmenm. Patwon. O o o wi, sa m te di w Delta, m pa t di w granmoun nan t ap voye nèg yo vini? Mezanmi patwon, se ou menm ki fè granmoun nan lage nou an? Pa fè sa mesye, bon se avè m n ap travay. Nenpòt sa granmoun nan te mande m fè, m t ap fè l pou nou te kapab libere wi. Paske misye di m se tire li ka pral tire nou. Pa w manti patwon, m renmen sa w fè a anpil wi. Poutèt sa w fè a, m santi m motive pou m ret travay avè w. Patwon se yon bon nèg li ye wi mesye. Nou wè vye mwen menm patwon te voye nou kraze prizon pou n te ka libere m. M pa bezwen di nou pou nou menm ki te fè tout tan nou ap travay pou li, li pa te ka kite nou mouri mal mesye. Monchè patwon m santi m fyè de ou paske granmoun sa te sitèlman ap ba nou presyon lotbò a se pa ti bagay jwèt patwon se gwo dezòd li tap ba nou. Di m non mesye, granmoun nan pa t mande m kijan m rele? Misye te mande nou sa a plizyè repriz wi patwon. Sa nou te di misye, nou te ba l non l? Patwon, nou pa tap janm fè erè konsa monchè. Chocho nèt li ye. Menm si misye te touye nou anndan nou pa tap janm al oze di lepè a kòman w rele. Paske bagay sa gen yon danje ladan l, Nou te gen dwa bay non w epi misye te voye lapolis vin arete w. Ebyen mesye, m kontan sa nou fè a. Patwon, nou avè w jiska lamò e pa gen anyen ki ka fè nou trayi w. Se ban m di nou yon bagay, pou nou te ka libere la a, se malèt kòb m te gen pou m regle bagay la m te bay vipè a wi. Patwon, se malèt kòb la misye te mande w menm pou w te ka libere nou? Se malèt lajan wi misye te mande m. Ebyen, jan l te fè konnen ke w gen kòb sa a nan malèt la? Gen mesye, sa pou nou fè, degaje nou pou n rekipere malèt lajan an pou mwen byen rapid, paske m pa vle pèdi kòb sa a. Jan granmoun sa a frajil patwon, jan nou pral fè rekipere malèt kòb sa a menm? Ebyen mesye, sa n ap fè, depi nou kidnape ti dam nan, l ap bay malèt lajan an kanmenm. Bèl kalkil wi patwon, ebyen, pa gen pwoblèm, n ap fè sa w di a. Degaje nou mesye pou nou rekipere malèt lajan an pou mwen, paske m pa k pèdi kòb sa a. Dakò patwon. Clara, m pa ka konprann ou non, di m non sa k ap pase w konsa? M pa konprann de kisa ou vle pale non Klochèg. Raple w byen pou wè si w pa fè dezòd Clara. M pa raple m anyen non Klochèg. Ret serye pou w di m ou pa raple w anyen Clara. Si w di sa, konnen w mechan anpil tande. E Klochèg, ou konnen m gen lontan mwen menm avè w nou pa rankontre. Sa ka rive m bliye kèk bagay. M dakò avè w Clara. Kote de boul nwa m te ba w sere pou mwen yo? Woy, Klochèg, nou gen yon ti zanmi m ke m genyen. M fè l kado youn nan boul nwa yo wi. Clara, bagay presye sa yo, poukisa ou fè yon moun kado youn ladan l? Di m non, poukisa ou fè yon moun kado youn ladan l? Rezon ki fè m fè l kado youn nan, se paske se yon zanmi ke m renmen anpil. M jis ba l kado a yon fason pou m ka montre l amitye mwen menm avè l se yon bagay k ap dire pou lontan. Ke, m konprann sa w di a. Kòm se lòm ou ye ou ka toujou gen ti feblès pou yon zanmi. Men pa bliye lè m t ap ba w boul nwa yo, m te di w piga w bay okenn moun li, paske boul sa yo se de boul ki trè enpòtan yo ye. Wi, ou te di m se de boul enpòtan yo ye Klochèt, men m pa t gen lechwa. M te deside fè l kado youn nan boul nwa yo, yon fason lè l an danje pou m te kapab al sove l. Oke, se byen sa. Ou wè ou menm Clara, kounye a m p ap okipe w de anyen. M ap kite w fè tout afè w poukò w. Sa k fè sa Klochèt? Sa ki fè m pran desizyon sa a, se paske m te ba w regle yon misyon pou mwen, jiskaprezan ou pa deside fè anyen. Kounye a ou tande manman w ki di w malfektè a konvèti, ou tou pran nan pawòl la, ou pa deside fè sa m di w la. Ebyen, si l bon pou ou, w a wè. Klochèt, se vre wi, mesye a konvèti wi. Se poutèt sa ki fè m te pran desizyon pou m pa t al fouye lakay li a wi. Kèk Clara, mwen te di w yon bagay pou w fè, kounye a se desizyon pa w ou deside fè. Ebyen, m pa gen pwoblèm avè w non, w a degaje w. Adje Klochèt, m pa wè kisa m te ka fè nan ka sa a non mwen menm. Nwa sa a ou bay zanmi w nan fòk ou veye pou granpapa l pa pran boul nwa a nan men l. Paske si boul nwa sa a gen malè tonbe nan men granpapa a, li ka fè gwo malè avèk yo. Ebyen Klochèt, granpapa zanmi m nan konvèti, m pa kwè li ka fè bagay mal ankò. Clara, ou konnen se timoun ou ye, ou gen rezon pou w di sa ou vle. Men m ap fè w konnen yon bagay, mete sa nan tèt ou depi jodi a. Se pa lè yon moun gen Bib nan men l pou w di moun sa a konvèti, paske menm malfektè a tou gen gwo Bib li lakay li. Bon, mon Klochèt, mesye a konvèti tout bon vre wi, paske l te parèt lakay la avèk tout Bib li kenbe nan men l. Se sa m vle w fè w konnen, zanmi w nan t ap di w sa k pase a vre. Men, granpapa l gentan di l piga l di pyès moun anyen. Oke, m konprann sa w di a Klochèt. Antouka, zanmi m nan te gen yon bagay pou l te di m pandan li ta pral di m bagay la, li tande granpapa l vini li tou pa di m anyen ankò. Lè m tounen kote l li pa vle esplike m bagay la. Epi Clara, veye kò w pou granmoun sa a pa manje w, paske se yon lòt fòm li pran pou l ka atake nou pi byen, yon fason pou n pa sispèk li. Li gen rezon pa t vle esplike m bagay la. Pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non Clara, kòm m gentan bay zanmi w nan boul nwa a, sèlman veye pou malfektè a pa pran l nan men zanmi w nan. Ok Klochèt, mwen konprann ou. M ap jere tout bagay pou evite boul nwa a pa tonbe nan men gran papa zanmi m nan. Sa k fè m pa ka pran boul nwa a ankò, se paske m te gentan ba li l. Ok Clara, degaje w. Sèlman se ou ki pran desizyon pou kò w. Fòk ou gen kouraj pou w kapab kanpe lè bagay yo dejenere nan men w. Klochèt, m dakò avè w. M gen pou m al kote zanmi m nan pou m kapab al pale avè l yon fason pou l ka sere boul nou an pou granpapa l pa pran m nan men l. Dakò, Klara. Ok, Klochèt, m ale. Ok, se byen sa. Baha, nou nan pwoblèm wi. Sa k pase Klèman? Ebyen Baha, gen yon nimewo ki fèk apèn sot rele m sou telefòn nan la. Daprè sa m tande yo kidnape Evelyne wi. Kèt mesye, kote Evelyne menm ta prale pou yo gentan kidnape l la? Ebyen Baha, ou konnen jan peyi a ye. Yo wè ti kò Evelyne byen bèl. Yo panse gendwa se pitit boujwa l ye. Non, kisa moun ki te rele a di? Daprè sa moun nan di, li fè m konnen pou l libere Evelyne fòk nou aksepte ba li yon malèt lajan. Li di si se pa sa l ap touye Evelyne. Jan moun sa fè mande m malèt lajan. Si w wè moun sa pale konsa, konnen se nèg yo ki fè m bagay sa. Paske se yo menm ki te ban m malèt lajan. Ebyen papa, sa m ap fè nan ka sa? Nou pa ka kite pitit la mouri non. Ban m telefòn nan. Ou mèt tann mwen la, m pral regle bagay sa, paske m gentan konn kiyès ki fè kidnapin nan. Ebyen, degaje w pou wè kisa w ka fè papa. Manman, apa w vin la ou pa di m anyen de bagay ou t al regle pou mwen an? Mezanmi Suzanne, m sezi bagay sa wi, pou sa m wè m pa ka pale. Sa w pè konsa manman, pale avè m non. Wè lè granmoun ap pale ou pa vle tande, kounya men rezilta. Manman, ou fè kè m ap kase wi, tanpri esplike m sa k pase a non. Suzanne, lè m te ale kay Xavier a mwen pa t wè l tande. Sa k pase manman? Bon w pa t wè l epi w vin ap fè kè m kase la a? M panse se Xavier ki te di w kèk bagay dwòl wi. Di m bagay dwòl, ou panse Xavier te ka moute sou mwen nenpòt jan Suzanne? Xavier konn kiyès m ye tou, m pa kwè l t ap fè chòs sa. Ebyen, sa k pase manman, pale avè m nan. Ebyen Suzanne, lè m al kay Xavier a, m wè yon bèl dam ki ouvri pòt la pou mwen. Lè m mande l pou Xavier, li di m Xavier gentan pati. Fo manman, dam nan te pale avè w mal? M pa ka ba w manti Suzanne, dam sa se yon bon moun li ye wi. Li konn pale anpil anpil. Enpi sa k pi dwòl la li te byen akeyi m. Ebyen manman, si m byen resevwa w, gendwa se ti sè Xavier l ye. Pandan w di se ti sè Xavier l ye a, menm mwen menm m te panse sa tou. Si w di w te panse se ti sè Xavier manman, ebyen di m non sa k pase? Lè m pran lapawòl avèk demwazèl la, mwen mande l kisa l ye Xavier, li di m se madanm Xavier l ye. Kisa manman? Xavier gen yon fanm kounya a? Lè dam nan di m se madan Xavier l ye a, m sitèlman sezi, anfen, menm pipi vide sou mwen. Ah manman, m pa kwè sa nan men Xavier menm menm. Pou dam sa ta rete avèk Xavier, konn se sou fyèl mwen pou l pase, paske m pa kwè sa nan men l. Kote w non Suzanne? Wè demwazèl la pou w ye wi li menm. Se ou menm ki al fè grimas ki koz Xavier kite w. Kounye a, lè w gen yon bon bagay enpòtan nan men w fòk ou konn kijan pou w jere l. Manman se pa fòt mwen non. Antouka, m pa dakò fin wè di nan yon kay, jounen jodi a se yon lòt fanm Xavier met ap banbile ladan l, m pap ka pran bagay sa mwen menm. Suzanne, se ou menm ki koz lòt fi nan kay la, paske se yon ti sina w ye. Ebyen manman, si w di se yon ti sina m ye, m pral pouse do fi a met deyò nan kay la, paske se mwen avèk Xavier ki te fè kay la. Ah, Suzanne, ou pa pral fè eskandal kay moun yo non, tanpri souple, m pa pran sa nan men w. Ebyen manman, kisa w vle m fè nan ka sa a? Paske m pap gen kè pou m pran kalte bagay sa a nan men Xavier. Suzanne, fòk ou gen konsyans, nan sa w ye a la se ou menm ki mete tèt ou ladan l. Fòk ou pa bay moun responsab erè w. Lè w fè erè, ou dwe admèt ke w fè erè. Epi tou, ou dwe antre nan ou menm pou w pran konsyans pou w pa refè menm erè a ankò. Suzanne, tout pale anpil w ap fè w la p ap ede nou anyen tande. Manman, m konsyan deja wi, men daprè jan bagay la ye la a, nan san m nan san nèt, jan l pase l pase, Paske m p ap dakò fè pèt pou pyès moun mwen menm. Sizàn, tout pale anpil w ap fè w la pa p itil ou anyen tande. Ebyen manman, kisa m dwe fè nan ka sa a? Ou konnen sèl chans ou genyen la, Sizàn? Ki chans li ye la a menm, manman? Se paske dam nan poko marye avèk Xavier. O, si dam sa te gen malè marye avèk Xavier, ou t ap chire nèt, paske tout sa Xavier te posede se pou li ou t ap vini. Ebyen, manman, fòk nou degaje nou pou n anpeche yo marye. Antouka, nou dwe anpeche maryaj Xavier avèk dam nan fèt, paske m p ap dakò pou w pèdi ni sak ni krab, se pou w kale je w madanm. Manman, m sot sèl kout kouto m pran la, ou mèt kwè m si w vle, manman, se dam nan pou m ta touye pou m ka retounen avèk nèg mwen ankò. M p ap konseye w touye dam nan non, paske l inosan nan sa k pase a. Si l te pran Xavier nan men w, sa t ap yon lòt bagay. Kòm se ou menm ki te fè erè, kounye a se yon bagay senp pou n fè pou Xavier retounen avè w. Ebyen manman, sa m konnen m pral fè pou bagay sa a fèt la? Fòk sezi wi Suzanne. Faktè a sezi a manman. Pou sa m te wè w fè Xavier Suzanne, pou mwen menm, m panse w pa t ap renmen l ankò wi. Manman, kòman m pa t renmen l la? M renmen Xavier anpil wi manman. Byen, annik di m ou renmen l, sèlman m pral fè yon bagay pou ou, anvan m fè bagay la, fòk ou avwe m ke ou p ap fè sa ou te fè Xavier a ankò. Manman cheri, mwen pwomèt ou sa depi jodi a, m pa gen dwa fè Xavier menm bagay la ankò. E m jire sou vi m, m ap kenbe mo m. Oke Suzanne, m dakò avè w. Antouka, lè m te fin pale avèk dam nan, m te rankontre avèk yon pèsonaj ki rele Pierre. M te esplike l tout bagay, li fè m konnen li ka jere sa pou m. Ah, di m non, ki kote moun sa a rete menm? Suzanne, m pa ka di w ki kote l rete, paske m pa konn anyen de li. Ah manman, si w di w pa konn anyen de moun nan, ou fè gwo erè nan ka sa a mache. Sa k fè m fè erè a Suzanne, konprann jan w ap pale avè m tande. Tanpri souple konprann jan w ap pale avè m. Ou ka eskize m manman, sa fè m di w fè erè a. Depi menm jou a, ou te dwe fè moun nan regle bagay la pou ou. M te pale avèk Pierre trè byen, m te di l ki kote m rete. Li fè m konnen l ap vin chèche m lakay la pou l kapab al regle bagay la avè m. Ebyen manman. Wi Suzanne, n ap tann li la. Apa bòs la retounen la a, sa l vin fè la a menm? Patwon, sa k pase? Fòk ou pale avè nou anvan wi, di m non, sa ou genyen? Kounye a m tou an kolè, m wè y ap vin bare m. Yon sèl pwa la nèg yo gentan bliye kiyès nou ye wi. Yo genlè bliye kisa m te ka fè yo. Sa k pase, Lipe? Apa w retounen la ankò? Di m non, kòb la pa kòrèk? Se pa bagay kòb m vin regle la. Gen yon derespektan ki fèt la, se sa k fè m vin kote w la pou m ka konnen sa k koz sa. Esplike m sa k pase a. Monchè, pitit fi m nan m tande yo kidnape ki fè m kouri vin kote w la. Rezon ki plis fè m vin la, se jan moun nan pale a, sa fè m gentan sispèk se nèg ou yo ki ka fè dezòd la. Podyab, nèg mwen yo pa konnen de bagay w ap pale a non. Lè w t ap antre a, si w t ap byen verifye, fòk ou te wè nèg mwen yo kanpe deyò a. M pa kwè yo ta fè yon bagay konsa. Antouka, bagay sa ban m pwoblèm anpil la. Nèg mwen yo inosan, yo pa konn anyen de bagay w ap pale a. Alo? Gade chèf mwen, si w pa degaje w pou w pote malèt lajan an vini, n ap touye pitit ou a. Sa k pase? Ki bò m ap jwenn ou pou m bay kòb la? Depi w al depoze malèt kòb la nan raje ki pi ba kafou Ilinwa a, w ap jwenn pitit ou a sen e sof. Ebyen, pa gen pwoblèm nan, ou pa bezwen touye pitit la, m ap pote kòb la pou ou. M sezi sa k pase a wi. Ebyen, degaje w pou w ka al dèyè pitit la. Eskize m wi bòs mwen. M ap degaje m pou m ka pot lajan an. Ou mèt al degaje w. Gad yon mizè m ap pase, kounye a yo kidnape m pa gen okenn moun konn kote m ye. Sa k pi dwòl la, mesye a fè m ba l nimewo a, pa gen okenn bagay ki di m li rele granpapa m. Afè klochèt di m nan toumante lespri m wi. Antouka, kèlkeswa kote Evelyne ye a fòk m al kote l. Sa k pase konsa? Apa Evelyne an danje? E, kote w pral antre la? Anndan m ap antre wi. Ala timoun frekan papa. Bon w pa t met anyen anndan ou di w ap antre anndan. Retire entansyon sa a nan tèt ou pou mwen tande. Depi w fè yon pa annavan la, m ap tire w. Ou wè, depi w gen malè tire yon peta la, bagay la p ap dous pou ou menm. Sèlman, lage avèti pa touye kokobe. Stacy, ou konnen ke m renmen w anpil. Wi papi, mwen konn sa. Èske w ka kontwole konbyen ane nou genyen depi nou ansanm? O, wi papi! Nou gen 7 an ansanm, malgre nou pase anpil kalamite. Mwen menm Kendy, mwen menm Kendy. Pou m pa t bon sou Sandra, se sèl si li te mouri. E, menm si l te mouri, zonbi m ta pral koze avè l tèlman m renmen l e tèlman m te anvi fanm sa. Mwen byen kontan ou konn konbyen ane nou gen ansanm. O, papi, poukisa w pale konsa? Se pou jis, se jis e si w fè yon tenten wi, pou m ka jije w pi byen, pou m ka koresponn avè w pi byen, paske paran m abandone m poutèt ou menm. Se pa sèlman ou menm paran w abandone, paran m te ban m plis pwoblèm toujou. Ni tou, ann retire tout vye panse sa yo nan tèt nou cheri. Nou p ap kite anyen divize nou papi. Tande! Oke manmi, mwen grangou la, al fè yon ti pen ak ze pou mwen. Ey, an palan de sa, kote, kote Dora? Dora se ti sè w. E mwen wè li renmen w anpil, li respekte w, e anplis, li vrèman bèl. Al fè bagay la pou mwen, m ap tann ou. Oke papi, mwen pral fè l pou ou. Lè m fini, m ap rele Dora pou l vin manje. Lovemica, ou pa wè jan Stecy ap byen viv avèk mennaj li? Wi Sandra, bèl koup devan Letènèl. Si nèg pa m nan te konsa, mwen te sove. Sa k pi bèl la cheri, mwen kwè yo gen 7 an konsa, 7 an ansanm wi. Mwen pa wè anyen k ka kraze relasyon sa. Dora! Dora! Lè di l sista. Non cheri, mwen pa t tande w, mwen te vle konnen èske w te la. Wi, mwen la sista. Humm, m ap fè rechèch. Èske w fin fè manje a? Wi Dora, vin manje bebe, ou kite manje a frèt. Ou ret nan telefòn, ou pap chache manje pou met nan vant ou. Sista, mwen potko grangou cheri, m ap vini.